Bonswa tout moun, non m se avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Boston. Si nou ta vle m ede nou avèk dosye imigrasyon nou, nou mèt voye yon mesaj pou mwen oubyen rele m nan WhatsApp, nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. So, videyo sa se de yon polisi k ap chanje ki kòmanse 3 novanm 2019. So, dimanch k ap vini an, polisi sa kòmanse. So, polisi sa di ke moun k ap antre Etazini pa fanmi, fò nou ka montre ke nou gen asirans oubyen n ap jwenn asirans de 30 jou lè nou rantre Etazini, oubyen nou ka montre ke nou gen ase kòb sere ke si nou ta ale lopital, nou t ap gen ase kòb pou nou peye bil medikal nou, pou nou pa sou kont Leta. So, moun k ap afekte, se moun k ap eseye antre pa fanmi. So, si ou se yon sitwayen ameriken oubyen ou genyen kat rezidans, epi w ap eseye antre Etazini de fanmi ou, sa ap afekte w. Si ou se yon timoun de yon moun ki sitwayen ameriken oubyen gen kat rezidans, sa ap afekte w. Si ou se yon timoun ki gen mwens ke 18 an, k ap vwayaje avèk yon moun k ap antre Etazini, sa ap afekte w. Si ou se yon timoun de yon moun ki gen kat rezidans, sa ap afekte w. Moun ki p ap afekte nan polisi sa, se moun ki te deja genyen viza avan 3 novanm 2019. Moun ki gen kat rezidans k ap retounen Etazini apre yo fè plis ke 1 an andeyò Etazini. Timoun ki pa marye, ki gen yon sitwayen ameriken k ap adopte yo, yo p ap afekte de polisi sa. Avèk paran de moun ki sitwayen ameriken, si moun ki sitwayen ameriken an ka montre ke paran yo p ap vin sou kont Leta. Gouvènman poko di konbyen kòb ou fèt pou genyen pou ka montre ke ou gen ase kòb pou ka sipòte tèt ou, pou pa sou kont Leta, pou ka jwenn asirans, yo poko di sa. Men fò w ka montre nenpòt bagay. So, si pa egzanp, w ap antre Etazini pou vin travay pou yon moun, fò w ka montre ke travay ou pral ba w asirans. Oubyen fò w ka montre ke yon moun nan fanmi w gen asirans epi ou ka vin sou polisi pa yo pou yo ka kouvri w sou asirans pa yo. Oubyen ou ka achte asirans pou polisi pou moun k ap vizite Etazini, ki p ap fè anpil tan Etazini. So, m swete ke videyo sa te ede nou. Silvouplè, pataje li avèk zanmi nou. Epi, si nou ta gen kesyon sou imigrasyon, sou dosye nou, nou ta vle m ede ou avèk dosye imigrasyon nou, nou mèt rele m nan 508 942 74 97. Mèsi.